Bonjou, bonswa tout moun, Teknoloji an Kreyòl rantre lakay ou ak yon lòt videyo. Nou espere w te pase yon bòn semèn e n kontan jwenn ou pou twazyèm videyo nan mwa fevriye a. Videyo semèn pase a nou te montre w kòman pou refè yon òdinatè Apple. Nan videyo jodi a, n ap toujou rete nan Apple pou n montre w kòman w ka mete yo ajou. Ou konnen n toujou pran yon ti poz, n ap tounen aprè poz la. Ret branche. Hey, ou abone deja ak Teknoloji an Kreyòl? Si w poko fè sa, sa w ap tann? Fè sa jodi a menm. Ale sou Instagram ak Facebook, swiv nou la, epi ale sou YouTube, peze bouton notifikasyon an. Chak lè nou lage yon videyo, w ap gentan konn sa. Byenvni pami nou. Mèsi paske w rete branche. Jan n te di l nan entwodiksyon an, nou pral montre w kòman pou w mete yon òdinatè Apple ajou. Men avan n ale pi lwen, gen de bagay ke w dwe konnen. Premyeman, pwosesis sa li pran anpil tan. Donk fò w asire w ke w gen tan pou fè l e fò w asire w tou ke w gen yon bon jan kouran avèk entènèt. Paske pwosesis la l pran yon bon ti kou tan pou l telechaje. Donk asire w de sa. Dezyèm nan, fò w tcheke rekòmandasyon Mac OS la avan ou enstale l. Sa vle di ke fò w tcheke pou wè èske machin ou an e konpatib avan menm ke ou enstale l. Èske lojisyèl ke w ap sèvi yo, yo konpatib avèk vèsyon ki soti a. Paske anpil fwa moun yo konn prese, yo enstale epi lè yo rive yo wè gen lojisyèl ke yo pa ka itilize. Oubyen tou gen yon bann bagay ke yo wè e yo ta dwe genyen, yo pa genyen. Donk lè konsa yo, si ou pa sovgade, lè w t ap fè enstalasyon sa, ou pa t sovgade OS la, ou te tou telechaje l, talè m pral montre w sa pi devan, ou te tou telechaje l. Donk kounye a pou w ale, pou tounen nan vèsyon w te ye a, li gen dwa yon ti jan difisil. Li pa enposib paske w ap toujou jwenn li, m ap montre w kòman pou w jwenn li nan videyo a pli ta, men ou pa ta oblije nan tout bagay sa yo. Donk, se sa k fè ou dwe gade. Mwen pèsonèlman, mwen pa kouri mete machin mwen ajou konsa. E avan menm ke m mete òdinatè m ajou, fò m asire m ke OS la li menm li gen tan gen yon, li gen tan nan yon nivo ki stab avan menm ke mwen menm mwen mete ajou. Donk sa pral depan de ou menm. E 5 dènye Mac OS w ap jwenn de 2020 a 2016, gen toujou wi, men m ap ba w 5 sa ki pi resan yo, de 2016 a 2020, w ap jwenn Sierra, High Sierra, Mojave, Catalina, Big Sur oubyen Big Sur. Yeah, m panse konsa m ka di l. Donk se 5 dènye sa yo ki la pou kounye a la, e se 5 dènye, mwen menm pèsonèlman, m gen òdinatè ki toujou ansanm avèk High Sierra toujou. Donk m pa oblije update pou kounye a la, paske mwen, si gen youn mwen renmen se High Sierra ke m te renmen anpil. E, bon, kòm lòt yo m pa vrèman gentan fè eksperyans avè yo, plis eksperyans m ap fè kounye a la se avèk Big Sur la ke m ap fè l nan lòt laptop ki egzije m ke m dwe fè l la. Ok? Paske m gen kèk lojisyèl yo p ap mache si se pa Big Sur ki sou laptop mwen an. Pa kouri mete ajou paske ou wè tout moun ap mete ajou. Mete ajou lè w santi w disponib, lè w santi w gentan tcheke ou wè tout lojisyèl lòt moun gentan ap itilize lojisyèl ke ou menm w ap itilize a, paske pa bliye lojisyèl yo menm tou yo gen mizajou yo fè, yo gen 2021, kounye a m kwè Adobe Photoshop gen 2021, donk gade pou w wè si lojisyèl ou a l ap kapab sèvi nan lòt mizajou ke w pral mete a, nan lòt OS ke w pral itilize a, avan menm ke ou deplase al ladan l. Donk, e youn nan bagay tou m ta konseye yon moun, si ou ta vle, si w se yon moun ki renmen mete mizajou, youn nan bagay ke m ta konseye w fè, m ta konseye w itilize Time Machine, ke m te eksplike nan videyo semèn pase a. Time Machine se yon bagay ki ka ede w, ou achte yon external disque dur, epi w ploge l nan machin nan, epi premye bagay l ap pwonpte w pou fè, l ap mande w èske w vle itilize disk sa a pou kòm time machine, kòmsi l ap backup tout bagay chak swa, ou gen dwa chwazi fè yon orè chak ki lè ou vle disk sa a li menm li backup. tout done w. Donk konsa, si ou ta vin gen pwoblèm, ou te gentan, avan ou fè mizajou, ou asire w ke w gen yon backup ki fresh. Apre sa, ou fè mizajou w la, lè tout bagay fin pase, kounye a, si w pa renmen vèsyon w ladann nan, si w pa renmen, si w wè gen kèk lojisyèl ki pa byen mache, ou gen dwa itilize Time Machine nan. Jan m te montre w kòman pou refè yon Mac la, w ap jwenn kòman ou kapab enstale, kòman ou kapab refè machin nan avèk Time Machine nan, avèk disque dur sa. Big Sur li menm ki soti an novanm 2020, gentan gen 4 ti sou mizajou ladan. Li gentan gen Big Sur 11.01, li gentan gen Big Sur 11.1, li gentan gen Big Sur 11.2, epi kounye a la li nan 11.2.1. Donk, 11.2.1 an, m kwè se plis pou rezon de sekirite ke yo fè kèk ti aranjman ladan. Kounye a m kwè w ap poze tèt ou kesyon, kisa m ap bezwen pou m kapab fè mizajou sa? Kisa ou ki rekòmandasyon ke yo mande m pou m fè mizajou sa? Premye bagay pou gade se si lis machin ou an nan lis ke Apple li menm fè mande. Donk, jan w ap gade kounye a, lis sa se yon lis ke m pral mete anba videyo sa pou ou ka tcheke pou wè si machin ou an nan lis machin sa yo, 2015, 2016, MacBook Air, MacBook Pro, yo bay tout nan lis sa. Ou kapab tcheke pou wè premyèman si machin ou an li menm li bon pou update. Si machin ou an nan lis sa yo kounye a la, w ap gade espas. Donk, si w se yon moun ki te gen Sierra, e ou te genyen Sierra oubyen pi ba ke Mac Sierra, ou ka, espas w ap bezwen, w ap bezwen 35.5 gigabyte espas. Donk, si machin ou an nan pi wo ke sa, ann di Sierra, Mojave, Catalina, w ap bezwen 44.5 gigabyte espas pou kapab enstale Big Sur. Kounye a la, nou pral pase avèk pratik pou n montre w kòman ou kapab fè tout sa yo, pou n montre w kòman ou kapab sovgade lojisyèl la avan, kòman ou kapab chache lòt lojisyèl pou ou menm, si ou ta rive nan Big Sur ou pa ta sovgade l jan mwen menm mwen sovgade l la, ou te gen yon machin deja, ou ta vle retounen kote pou ale pou kapab jwenn, pou kapab enstale lojisyèl sa. Ann pase nan pratik. Ok, kounye a nou pase nan moman pratik. Nou pral montre w kòman pou fè mizajou a. Gen plizyè fason ou ka fè sa. Ou ka ale nan System Preferences, epi ou ale nan System Update, epi l ap tcheke update la pou ou. Oubyen tou ou ka ale nan App Store la pa anba a la, epi ou tape, li gen kèk update w ap jwenn, men se update kòmsi pou lojisyèl, men ou ka tape Big Sur. M ap di Big Sur, Big Sur. Donk, ou wè l la, ou di view, epi ou ka telechaje l la. Epi twazyèm fason ou ka telechaje l la, ou ka ale nan apple.com, epi ou tape Big Sur. Alò, fason sa a tou, se youn nan fason kote ke jan m te di w avan an, si w se yon moun ki te gen, ou vle retounen nan High Sierra, ou kapab jis tape High Sierra la. Donk, w ap wè l make download oubyen telechaje, w ap wè la, ou kapab jis klike epi ou telechaje l pou gratis. L ap toujou voye w nan App Store la. Oubyen tou, pou jan m te di l avan nan intro a, si w se moun se High Sierra ou bezwen, oubyen Mojave, oubyen Catalina, ou vle tounen ladan yo, ou ka jis tape High Sierra, epi l ap ba ou la pou ale pou telechaje l. Ou wè l make download, epi w di telechaje, epi w kapab download li la. Donk, si ou gen lòt tou, ou ka jis tape yo la, epi telechaje yo, si ou menm ou ta vle retounen nan vèsyon ke w te ye a. Ok? Oubyen tou, si li ta vin ba w pwoblèm, li pa vle w telechaje l la, ou ka chache yon moun ki gen yon laptop ki vyèj epi w klone laptop li a. Donk, sa se pou yon lòt videyo, n ap montre w kòman pou fè klonaj la. Ok, ann kontinye. Kounye a la, nou prale nan App Store. Paske ou wè Big Mac Show, li di m li update la prè pou mwen. Donk, ou wè la, se sa k fè w wè nan laptop mwen an, mwen pa chwazi automatically, ki vle di otomatik pou l mete ajou pou mwen. Lè m ap dòmi konsa epi laptop la menm mete ajou. M pa fè l paske mwen vle se mwen k pou tcheke lè m disponib pou m mete laptop mwen ajou. Ok, ann klike sou la. Ok, nou klike la, w ap ka gade, se sa k fè m te di w dezyèm pwen, se sa k fè m te di w depi nan kòmansman, ou bezwen bon jan entènèt pou fè sa. Paske w ap gade fichye a la, fichye a nan nenpòt 12.20 gigabyte. Donk li pral pran anpil tan pou l telechaje. Se sa k fè le pli souvan lè m ap fè jan de, lè m ap telechaje konsa, mwen pa telechaje sou wifi. Mwen telechaje plis avèk e kòd. Paske sistèm nan, entènèt la pi e pwisan lè li konekte avèk kòd la ke nan wifi a. Donk, jan w ap gade la, li pral pran m apeprè 1 è de tan. Sonje m te di nou sa nan kòmansman, premye bagay ou bezwen se tan. Fò w gen tan pou fè tele, pou telechaje l. Donk, n ap fè yon ti tann, m ap kite l fin telechaje, epi lè n fini, n ap tounen pou n vin montre w kòman sa ye. N ap wè w talè. Kounye a nou sèlman rete 2 minit jan w ap gade la pou enstalasyon sa fin fèt. Li pran 1 è de tan pou l fèt. Donk nou sèlman a 2 grenn minit sèlman pou nou kapab rive kote nou prale a. Yon ti pasyans tou piti, n ap avanse videyo a, ou p ap menm bezwen ret tann, epi w ap wè l ap fini. Nou sèlman rete yon sèl minit pou lojisyèl sa fin telechaje, donk n ap tann pou l fini kounye a la. Nou sèlman rete yon sèl minit pou nou kapab fini, nou rete segond, donk nou prèske fini, nou pi pre ke n pi lwen, ok, nou prèske fini pou nou al kontinye pwosès yo. Ou pral wè jan mwen menm mwen fè l. Se sa k fè w ap gade sou laptop sa a, mwen genyen plizyè ki la deja paske mwen, lè enstalasyon an fini mwen pa kouri enstale yo. Si w al nan aplikasyon, w ap wè mwen genyen High Sierra a la, macOS Catalina a la, donk pa mande m pou m voye yo pou ou. M pa t ap gen pwoblèm tou. Men se sa k fè m pa kouri enstale yo, mwen jis sovgade yo avan. M pral montre w pwosès sa a talè konsa. Konsa, si m ta rive m pa renmen youn, m ka jis mete sa sou yon USB stick epi mwen refè USB sa a pou m kapab refè machin nan. M gen yon videyo sou sa deja, si w poko gade l, al gade l, m ap mete lyen an anba videyo sa a pou ou, ou kapab gade videyo a, kòman ou ka kreye pwòp USB stick ou avèk OS sa yo. Donk, si w poko gad videyo sa a, al gade l e w ap jwenn li. Paske mwen, lè m fini, mwen pa kouri fè enstalasyon konsa. M pa kouri al klike kontinye pou m fè enstalasyon. Se sa k fè m genyen sa yo la. M ta vle yon, m ta vle retounen sou High Sierra kounye a la, mwen kapab. Ok, mwen kapab fè sa. Ok, jan w ap gade la, nou finalman, ya, nou finalman fini, nou finalman fini. Donk, w ap gade kounye a la, w ap wè mwen genyen enstalasyon m nan ki prè. Donk, olye m klike sou kontinye pou kounye a la, ann al gade yon bagay. W ap wè la, mwen genyen Mac OS Sierra la kounye a, mwen gen 3, mwen gen tou lè 3 kounye a la. Olye m tou klike kontinye, m pral fèmen l, paske m gen l la deja, m pa klike kontinye. M ale nan aplikasyon, kote aplikasyon an ye, epi m double klik sou li, epi m klike kontinye a la de preferans. Epi w di wi, ou aksepte kondisyon yo, yo mande w si w aksepte kondisyon yo, ou di aksepte kondisyon yo, epi w ap wè hard drive ou a oubyen disque dur ou a, w ap wè li la, ou jis klike kontinye ankò, epi l ap mande w pou mete modpas ou, w ap jis mete modpas ou la, epi kounye a la li pral pran apeprè 16 minit pou li menm fè enstalasyon sa. Sonje m te di w sa depi okòmansman, m ap raple w li ankò, se yon pwosès ki pran tan, donk fò w gen tan pou fè l. Fò w gen bon entènèt, fò w gen tan pou w fè enstalasyon sa, paske l ap pran w yon bon ti bout tan. Pa mande Bondye laptop ou a lan, ok? E donk l ap pran tan, pran tan w, pran san w pou w fè l. N ap tann li ale la, n ap tann li fini, epi tou enstalasyon an ap konplè. Li posib pou nenpòt enstalasyon oubyen pou nenpòt Mac OS ou pral enstale. Se pa sèlman Big Sur la sèlman. Li posib pou High Sierra tou, se konsa, se pwosès la sa. Ou jis ale, si w pa t gentan gen High Sierra deja, oubyen si w pa t gentan, si yo di w se, paske m kwè depi OS la fin pase, depi w al nan klike update, li p ap ba w vèsyon pou chwazi ki vèsyon ou vle, l ap ba w vèsyon ki genyen nan moman an. Donk, si w pa ta vle mete Big Sur la, sonje w ka al sou apple.com epi w tape ki OS ke w vle mete, jan w wè m te montre w avan. Si se High Sierra ou vle, ou ka mete High Sierra. Si se Mojave ou vle, ou ka mete Mojave. Si El Capitan ou vle, ou ka mete El Capitan. Sa pral depan de sa ou menm ou vle a. Ok, kounye a w kapab wè aplikasyon an fin enstale, li redemare pou kont li lè enstalasyon an konplè. Kounye a la, l ap pran nenpòt 30 minit pou li menm pou l kapab konplete l nan mòd redemaraj la. L ap pran nenpòt 30 minit tan. Pi gwo bagay pou w aprann nan videyo sa a se tan. Li pran tan pou fè. Ke m kwè ke anpil moun ki t al refè machin yo semèn pase a, ou wè ke li mande anpil tan e l mande bon jan kouran. Wi, bon jan kouran. Donk, ann kontinye gade pwosès la. Kounye a, jan w ap gade la, tout bagay fin enstale. W ap gade pou wè yo di m ke Mac mwen an li ajou. E si w ap gade anlè a la, w ap wè ki diferans jan m te montre w li oparavan. Diferans lan se ke genyen, w ap wè, ou ka manipile li la, w ap wè son an, ou ka manipile l la. Donk, tout sa yo se nouvo bagay ki genyen nan Big Sur la ki pa t genyen avan. Gen lòt ankò, paske menm sa w ka fè nan iPhone nan, e group text, si w mete Apple ID ou konekte ansanm ak telefòn ou, ou ka ale group text, ou ka fè tout bagay sa yo la. Donk, w ap gade la, ou ka fè, w ap jwenn widget sou kote a la, ou gen tan an la, si w vle chanje yo, ou ka chanje yo tou, ou ka edit yo si w vle. Menm jan ou wè m te montre w nan dènye videyo iPhone nan. Donk, si w poko gad videyo sa, mwen fè yo deja, al gade yo. Se konsa w ap ka edit tout bagay. Si se foto ou vle mete nan plas la, si se yon widget foto ou vle mete, ou kapab fè sa tou. Ok, ban m soti ladan. Donk, tout bagay sa yo, tout bagay sa yo la pou ou, ou kapab al eksperimante pou wè kisa ki genyen de nouvo. Men kounye a la Mac ou a li up to date, li ajou. Si gen 5 bagay pou kenbe nan videyo jodi a, se tan, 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 tan. Li mande tan pou fè. Paske m pran apeprè 3 zè de tan pou m sèlman fè konfigirasyon, pou m sèlman enstale, pou m sèlman telechaje, enstale, e pou m kite laptop la redemare, redemare, ap pran nenpòt 1 è de tan pou tèt pa l. Donk, li pran tan. Pran tan w, tann lè w gen tan pou fè pwosès sa a pou pa kanpe nan wout. Donk, se te Teknoloji an Kreyòl. Nou lage videyo chak samdi a 9 è edmi. Men si w al swiv nou sou Facebook ak Instagram, nou lage kèk ti kout videyo nan mitan semèn nan. Donk, swiv nou la, epi pase sou YouTube, abone ansanm avèk Teknoloji an Kreyòl, epi peze bouton notifikasyon an. Chak lè nou lage yon videyo, nou p ap menm bezwen di w sa menm, w ap gentan konn sa. Pataje avèk yon zanmi, fè yon zanmi fè konesans ak Teknoloji an Kreyòl. Nou kase randevou pou samdi si Dye ve. Babay.